ekrit e televize. N ap di yo, Ayiti pa yon eta dèzetazini. Nou se yon peyi apa antyè. Nou, m pa ka konprann pou nou gen yon kriz lakay nou. Ayisyen yo deside pou rezoud kriz la. Blan sa yo, depi 200 zan, y ap monte desann, se yo menm ki fin kreye kriz la, kounye a yo di y ap chache solisyon. Ekoute, m tande gen youn nan yo ki di, yo gen enfòmasyon sou tout moun k ap fè move bagay nan peyi a. Kòman w vle pèp ayisyen, nou gen relasyon bilateral avèk Etazini. E le pli souvan, se yo ki mete prezidan yo. Ou pa janm ba Leta ayisyen enfòmasyon yo pou di men ki moun, men ki moun. Epi se jodi an, w ap parèt kon bon papa, ou vle pote solisyon pou nou. Ou te fè l deja, ou fè l ankò, ou pa ka repete l ankò. Etazini echwe. Sistèm nan echwe. Gouvènman ki la a echwe. Fò n fè yon lòt Leta pou ranplase Leta sa a. Yon Leta ki pèmèt nou chita avèk tout moun, men nou p ap gen mèt, nou p ap gen patwon. Pèp ayisyen, se pou n konnen delegasyon ki antre la a, nou rejte delegasyon sa a e nou di yo al di mèt yo, al di patwon yo, esklav ki isi yo, yo pa ka deside pou nou. Nou pa ka gen afè avèk bank yo, epi mwen se moun bank yo kòb blan yo ap rele. Imajine w, an 1998, 1999, kiyès ki te pran to di jou a anndan Bank Santral lè l te gouvènè bank lan? Kiyès ki pran koze dola a k al lage anndan bank prive yo? Se Fritz Ekoute, yo t ap ri nou si n ta dakò yon bagay konsa. Kon pran esklav yo, esklav a talan, esklav domestik yo. Nou pa pral retire yon esklav domestik pou n mete yon esklav a talan. Retire Ariel Henry, al mete Fritz Jean, al mete moun tande yo. Pèp ayisyen, maten an m vin la pou nou di blan yo, peyi Dayiti gen lidè ladan l. E pa nenpòt ki lidè non. E pa lidè po patat non. Lidè ki gen karaktè, ki gen konviksyon e ki gen gran enfliyans nan mond lan. M ap tou di sa, Etazini avèk Ariel Henry te panse yo ta pral voye twoup de jan nan peyi an pou vin arete moun sou baz teyoris, sou baz bandi. Ou ka toujou arete moun. Men, m ap di peyi an, erezman, la Grann Chin avèk peyi Larisi konprann bagay la byen e nou kominike yo enfòmasyon yo a tan pou yo konprann sa k ap dewoule nan peyi Dayiti. Sa k ap dewoule la a, se grangou nou grangou. Sa k ap dewoule la a, se bank yo. 8 fanmi ki soti kote yo soti, yo vin pran peyi nou nan men nou. Nou pa ka dakò sa. Nou te dakò sa lontan. Jodi a nou di nou nou pa dakò. Jodi a, m ap di lemonn, nou pa enkyete lè m tande Ariel Henry al fè demann devan Nasyonzini. N ap di peyi an, konstitisyon peyi Dayiti pa pèmèt pou twoup vin anndan peyi nou. E mwen ap fè tout sa yo kapab pou yo jistifye yon entèvansyon militè. Ann pran nòt. Yo di gen kolera, se pa vre pèp ayisyen. Yo di moun antre anndan baz CIMO, anndan komisarya polis, vin pran zam. Tout sa se planifye y ap planifye pou yo jistifye yon entèvansyon militè. Nou rejte tout bagay sa yo. An en mo, n ap di peyi an, si n rete tann moun sa yo, nou pral mouri ak grangou. Pèp ayisyen, m vin pale avè nou maten an pou m di nou konsa, nou Ayisyen yo, gen de bagay nou pa t fin sezi, gen de bagay nou pa te fin konprann. Jodi an bagay la parèt klè kon divòs ki fèt antre 8 fanmi avèk esklav a talan, esklav domestik yo anndan peyi an. E nou menm pèp ayisyen an, maten an, m tande gen medya k ap di Moïse Jean Charles ap fè kavalye sèl, se sa k fè blan yo ap ekate l. N ap di jounalis yo, Analiz nou an se pa sa l ye non. Okontrè, nou menm, nou fè alyans ak pèp ayisyen an. Se yo menm ki izole tèt yo. Olye yo vin jwenn peyi an, pèp ayisyen an, y al chita devan anbasad yo pou y al mande pouvwa. Pèp ayisyen, poko janm gon desizyon ki pran. Se ameriken, se kanadyen, se fransè ki pran l. Se Nasyonzini, se OEA pou desizyon sa a sòti an favè nou. Se sa k fè, maten an, m kwè l te enpòtan pou m te vin devan laprès, pou m te rejte swadizan delegasyon sa a e pou m te kritike moun nou te konsidere kòm gwo entèlektyèl ki tounen esklav a talan, esklav domestik. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m vin di nou, mobilizasyon an, nou teste l nan tout depatman peyi a, 10 sur 10. Yè, nou te nan diferan depatman e nou te nan diferan zòn semèn pase yo e yè ankò. Maten an, nou antre nan kapital la. Nou antre, nou gentan anonse lakoulè. 17 oktòb 2022. 17 oktòb 2022. Di dyab bonjou! Di bonjou! Nou konnen lènmi nou. Ebyen, nou pral devan anbasad amerikèn dirèkteman pou n al pale avèk yo. Pou nou di yo menm, se yo ki responsab mizè nou. Pou nou di yo menm, se yo menm ki fè koudeta. Se yo menm ki mete prezidan. Se yo menm ki kraze ekonomi nou. Yo kraze pwodiksyon diri. Yo kraze kochon kreyòl. Yo kraze kafe. Yo kraze kakawo. Yo kraze tout gwo izin. Yo pran tout antrepriz leta yo. Yo bay reprezantan yo. Ebyen, yo mete bank nan peyi a pou kontwole sistèm kapitalis lan pou yo. Jodi a, pèp ayisyen, lè m ap gade sa k ap pase nan pwovens yo e kapital la, sa vle di kisa? Nou pran leson de sa yo fè nou deja. Nou vin sèmante maten an devan chèn televizyon ki la yo, devan entènot nou yo, devan radyo ki la yo e devan jounalis ekri yo. M ap vin di nou, pèp ayisyen, nou vin sèmante menm evènman ki te genyen avan 1804 yo. Kisa k te gen avan 1804? Se te kolon ki te mele avèk esklav a talan, esklav domestik. Jodi ankò, nou nan 2022, kolon yo toujou la. Esklav a talan yo toujou la. Esklav domestik yo toujou la. Si yo pa tande rèl nou, yo kontinye ap voye delegasyon an Ayiti. N ap fè yon leve kanpe, n ap fout tout kolon deyò.